Bonjou, bonswa, se Doulé Bazil ki vin lakay avèk yon nouvo videyo. Jodi a ankò se kontinite zen an, timoun. So, m vin avèk kèk reyaksyon, avèk kèk prèv ke Catherine lage sou story Instagram ni. Nou pral fè li kèk bagay avèk mwen. Aprè de sa pou n ka kontinye ke zen an pa prete e Kat di li pap kanpe la. Epi Kat di ke li pap tounen avèk Jay, Jay pa dakò. Nou pral li avèk mwen kèk reyaksyon timoun. Silvouplè, si nou poko abòne, abòne pou nou kapab jwenn kontinite zen an, paske a tout moun ki gen Instagram, m pa vin pale anpil, se zen an m vin pote ba nou, se gade m vin pote nou ba nou gade, vin li avèk mwen. Si w pa ka li, mwen m ap li pou ou. Ok, mes amours, ann kontinye avèk videyo a. So, ann al li avèk mwen kèk bagay. M pa crazy. You are. I'm just, they making me go insane because of you, Kathleen. But why? I don't know, but I feel Why? it. I feel it. It's not normal. I didn't move video and I'm like, why am I doing this? I need to call my You gotta help me, please. I can't. I can't help you anymore, Jay. I tried. Why don't help me? Yes. You push me away No, instead. I don't. So, m panse nou sot li tout bagay, nou tande tout bagay ki t ap pase nan ti tèt videyo sa. Gen bagay toujou, mes amours. Ban m mete pou nou, pou nou ka li. Ann ale. Can't help you anymore, Jay. I tried. So guys, ann ale, ann ale, n a gade pou nou wè sa Catherine li te di. Li di, voice sa yo se bagay ki pase. Mwen tèt frèt, guys. Trust me. Ok, se sa se post n ap gade, se post story Kat. You did the same shit to me. Epi li di konsa, ou leve men sou mwen, ou cheat sou mwen, manman w ap fè pil maji, mwen finalman bay vag ak tout bagay. Mwen kite w kounya ou fache ap sal mwen sou rezo a, bay manti. Poukisa ou pa bay verite a? Ok, guys, se konsa n ap gade kèk bagay avè m, epi nou pral pran kèk reyaksyon Doudoune Black Haitian ki te di tout sa l ap sal tifi a, se paske tifi a di l pa bezwen misye ankò. Tout sa fè pou misye, pou l ede misye, pou misye ranje, sa pa arive fèt. Jan n ap gade a, sa se story Doudoune Black Haitian, ann nou gade lòt toujou. Ok, mwen oblije kouche post sa pou nou ka yon ti jan li l pou byen. Kounye a gen yon moun ki di, ala zòn bay fanm pa bon, se Okay. A se yon moun ki apiye Jay, epi gen yon lòt moun ki apiye, ki pa dakò avèk sa Jay la, epi li di, an rezime, li di ke li pa dakò avèk sa Jay fè la, vi ke imaj ti pitit la li parèt. Ok, bon, m eseye li l pou nou, paske m konnen ekriti a pa twò ti jan piti. Li di konsa, yon fanm Jay jwenn tifi, Jay toujou ap di se li menm ki pèdi Kat. Kot sa pou n pa ka jere a bagay telefòn. Depi nou on jan misye ap pale ak tifi a, tout wè li konn bat Kat. T ap souri an silans. Ou bare l nan bouzen, kote videyo a? Kote w bare l la? Kòman pral bay pitit ou? Pa egzanp, kòman pral bay pitit ou esplikasyon, tankou lè l ap gade jan ke papa l ap sal imaj manman l sou rezo a epi ak tout vizaj pa l. Ok, so se sa, se videyo a sa, timoun. Gen anpil reyaksyon, gen anpil, anpil reyaksyon sou videyo sa, so, ok, so pa bliye abòne, like, pataje videyo a pou yon fanmi ansanm. Epi ret tann ti rès zen an. Ok, gen toujou, gen toujou.